Lapè Bondye avè w. Ann di mèsi Senyè. Ann di mèsi Senyè. Bondye beni w. Aprè midi an m santi m kontan pou m twouve m la nan pozisyon sa. Li pa fasil non, li pa t fasil ditou pou m te la aswè a. Men nou fè anpil sakrifis pou n la. E an tou premye lye, nou felisite le trône de la majesté divine e ki pèmèt ke n ap viv jiskaprezan. Dezyèmman, nou felisite gran òm sa ki se apot Jean Feder Maison, yon bon papa. Ou gen dwa pa wè sa wi, men m garanti w gen anpil moun k ap chache l nan tan la. Ase se nan men w li ye, se lakay ou li ye. M sonje pastè Jean Eddy te pale la deja. Li di yon moun ki ap yon galon nan men l pral pran ti tak dlo nan tiyo, l oblije fè sakrifis la de tanzantan pou l ale anba tiyo a. Men ou menm ki gen rezèvwa lakay ou, w ale lè lide w di w, lapè Bondye avè w. Donk, m pa janm bliye grenn pawòl sa. E m garanti w, si m te fè bègwè lè m te jwenn gran òm sa, e mwen k t ap peye konsekans lan. Paske m reyalize manman m, papa m pa t ka fè anyen pou mwen. E malgre sa, m te nan pwotestan, m pa konn sa m t ap regle. De 2016 a 2020, Leseyè fè atravè Papi Feder, m reyalize anpil bagay nan lavi m. E pi gran richès ke m genyen, e paske m sove. Lapè Bondye avè w, wi. Paske m sove. E m ap di w sa, tout tan m te fè nan pwotestan, m pa t konn kot sove m te. M pa t wè sove. Men jodi a, gras swa randi a Dye, li te mete pèsonaj sa a sou wout mwen. E m sonje gen yon lè, nou te nan lokal anlè a, m te chita sou eskalye a, pandan m ap veye l, m kenbe l mare nan pye l, m di papa m nan, m bezwen yon moun ki pou ede m. Li pa t gen kè sere pou l te reponn mwen. Li te di m, gason m, depi w vle, m ka ede w. E m respekte pawòl sa jiskaske twonpèt la sone, l vin chèche m. Lapè Bondye avè w, wi. Donk, se gras a li menm ki fè w wè m la jodi a. E m pa ba l yon goud pou sa. Pou la gloire de Dieu. Papa m nan, m pa konnen, e sèl Leseyè ki konnen ki rekonpans li sere pou ou nan syèl la. Pou ou menm, pou fanmi w e pou ministè w. E pandan tout pelerinaj w ap pase sou latè, m swete ke le Seigneur dans son amour, li toujou panse bon bagay e gwo bagay sou lavi w. Paske gen yon pakèt jèn gason nan sosyete a k ap mouri avèk pwazon pwotestan. Lapè Bondye avè w, wi. Men, lè m te jwenn li an, gen moun ki panse se egare m te. E anpil jodi a la, y ap gade wout kote m ap pase, yo di m pa t panse sa. Lapè Bondye avè w. Donk, mwen salye chak grenn moun ki la endistenkteman. Sa fè anviwon 2 ane depi m sot la. Depi m fin pran madanm mwen, m ale m pa janm tounen. Men jodi a, Leseyè fè gras, mwen retounen. Donk, m pa gen mo pou m pale, m pa gen mo, m pa gen pawòl. Men yon sèl bagay, lespri m, nanm mwen, li toujou fè yon sèl ansanm avèk tout ekip la, à la gloire de Dieu. Donk, ke Seyè a kontinye beni w. Ke Bondye pastè Jean Feder Maison an kontinye jete favè l sou lavi w. E m ap di w, ou pa bezwen fatige, ou pa bezwen neglije kote w ye a, ou nan bon bò a. Que le Seigneur vous bénisse.